dulce de leche. Tyen, tyen. De je kontre manti kaba. An, se vye fanm sa m te wè sou pwofil Bob la. Di m wi si se sou bif ou vini pou m aranje. Ou konn yon bagay? M chanje desizyon, m pa vin achte ankò. M vin vann ou. M vin vann ou un peu dinite paske m wè w sanble pa genyen. Si w te gen dinite, m pa kwè se ti figi w t ap fè dèyè nèg moun pou w ap mande randevou pandan ke nèg lan pa bezwen w. Bon ou menm, si w te gen dinite, e pou nèg ou t ap vin kriye la? M pa wè w non. Ap vin kriye pou nèg. Ou konn sa m ap di w? Wè pikliz sa, ou pa genyen l sou griyo w. Sèl sa m ta konseye w, pito al tcheke yon vagabon deyò a, la vin kraze biznis ou an, la manje lajan w lan. Petèt ou ta jwenn yon okipasyon. M chèche w m pa wè w. Ou pa avanse pran m, vin pran m non. Ebyen ou pè. Pa pran solèy la menm. Ou konn sa m ap di w? Pwochèn fwa m vin la, m p ap vin nan dyaloge avè w. Wè jodi a, m vini an moun sivilize. Pwochèn fwa m vin la, se mache m ap mache sou w si w pa ret nan wòl ou. Wè, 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 wè. Anana pare pou zepina, zepina pare pou anana. M ap tann ou ma chérie. Gad mache w fanm, se sa? Gade mache, fout. Anfòm. Anfòm, wi. Sa k pase menm? M la. Sa w konn sanm konsa? Wè m pa janm vini. Ou sonje w te di m pou m al achte bagay la nan mini market la ki tou pre lakay ou a? Epi, vrèman vre lè m ale, m al tonbe sou demwazèl ki te ba w nimewo l la. Epi tifi a kòmanse joure m. M kase met nan men l. Men l gate sanm wi. Pa di m w al aji mal avèk tifi a nan makèt la non. Kòman m al aji mal avè l la? Sa vle di l t ap joure m pou m te ret ap gade l? Non, paske siman w al achte bagay la w pa vin avè l non. M pa mwen imajine sèn ki pase a. Nan plas mwen l ap achte kanmenm. Bagay sa yo bay moun 100 sans w ap fè la. Ki moun 100 sans la? Ou konn sa n ap fè? Ou wè pwochèn fwa? Kite m vin lakay ou a pito, pase pou m vin la pou al nwi tifi a nan makèt la. An pou m al nwi l? An kounye a w twouve se mwen menm k ap nwi l? Enben sa w di m nan e vre? Sa w di m nan e vre? An ou twouve se mwen k al nwi l? Ou dwòl. Yo, Tcho, sa k ap fèt menm? Oh, cher ami. Dat mwen ba la men. Rive? Mwen ba lontan wi men. On vwazen mwen k ap soti men, mwen ki ouvri mwen. M ap tann ou anba men, ou pa janm vin ouvri. Alon asado t ap frape la. M sorry men. Pase ou pèdi papa. Wè dife m ap etenn la. M fin benyen m met rad sou mwen m ka sòti. Kote w pral ofri konsa nèg? M pral bay Eliza yon sipriz. An palan de sipriz menn. E mwen k pou yon sipriz. M al lakay Monica dènyèman an la menn. M al gad kòman l ye. Ou kwè manzè sòti pou l met men sou mwen nèg? Oh! Monica k tout sa? Ou pap kwè m. N ale menn, ap pale, n ap pale, n ap pale, gen ti konvèsasyon, ap di m, li pale m de ou, li di konsa ke, èske m poko pran nouvèl la? Li patnè m wi, m di m poko pran nouvèl la. Li touye konsa, m wè manzè ap degringole. Wè m pa kretyen? E mwen pou di w m resi wè sa k rele Jezabèl la nèg. Ou vle parèt tankou jèn fi m wè k deyò k ap fè deblozay pou gason yo? Antouka, sèlman sa m ka di w, bloke sou telefòn ou an si w pa vin gen gwo pwoblèm avè w. Sa w pa konnen pi gran pase w. Depi menm jou a m pa gen nimewo l la. Sè de sa. Ou wè jan w bèl? Ou ta vle parèt lèd nan zye moun nan lari a jan w wè lòt jèn fi k ap goumen pou gason nan lari a? Pa mete m nan sitiyasyon an. Men pa antre ladan. M pa konn kote limena sa sòti m pa konnen. Èske w ta renmen lèd? W ap vin trè lèd wi si w antre nan sitiyasyon sa. Pa renmen sa. Ou pa twò renmen mwen non. Sanm gate, m ta pral achte yon ti chokola pou ou, m pa achte ankò. Ou pa konnen franchman, m poko janm ka kwè si se Monica ki fè tan aksyon sa. Patnè m, e frè m ou ye, tankou frè m konsidere w nèg. Se mwen pou di w sa menn. Konsidere Monica tankou yon sè tou menn. M jis al lakay li menn pou m wè kòman l ye menn. Gade m gade m wè Monica soti pou l fè kade Monica sou mwen nèg. Sa k gen la baz? Ah, m konnen nou la. Sa k pase menm? Ou etone ou pa janm ban m bri. M pa ba w bri ou p ap rele m. From the Bible to the Quran, Revelation in Jerusalem. Ban m di w non. Konn poukisa m tcheke w la? Èske w ka fè m jwenn yon zam? Zam? Ou pa konn sa k zam? Non, se pa pou mwen. Jis pou yon zanmi m, ou konnen, n ap tcheke bagay, n ap regle bagay sekirite a, ou konnen. Kisa? Ou pa genyen? A, ki bagay w ap fè la? E pa ou vle blo m? A, ebyen ok, dakò, pa gen pwoblèm. Dakò. Kèt menn. Ou bezwen yon bagay moun nan pa ka fè w jwenn li. Kòman, kòman, ki jan de zanmi moun sa yo ye? Bonjour et bienvenue dans Confiner pour prier. Je suis très heureux de vous retrouver aujourd'hui. Nous allons parler de la foi. La foi, c'est ce qu'il te faut. Plusieurs d'entre vous, vous êtes découragés, vous êtes oppressés, vous avez devant vous, vous avez l'impression d'être devant un mur de ténébreux, un mur de ténèbres, de ne pas vous en sortir. Mais aujourd'hui, le Seigneur va vous fortifier par son esprit, j'en suis convaincu. Votre foi va s'élever à un autre niveau, Amen. à une nouvelle dimension. Amen. Et aujourd'hui, c'est notre dernière émission de Confiné pour prier cette saison qui a duré plusieurs semaines. Et je voudrais simplement, bah, vous demander votre aide, si vous le souhaitez. Vous regardez cette émission peut-être sur YouTube. Et si c'est le cas, ou sinon vous pouvez vous y rendre, vous pouvez aller donc dans les commentaires et nous laisser un petit commentaire. Qu'est-ce que vous avez aimé particulièrement de cette saison ? Peut-être c'est peut-être le fait d'avoir des vidéos externes, donc de différents intervenants, d'avoir une diversité d'orateurs. Peut-être c'était la rubrique d'Anne, donc qu'il a partagée pendant plusieurs semaines sur les actualités. Peut-être c'était la rubrique d'Aurélie sur les réseaux sociaux, avoir quelque chose qui est un peu plus, entre guillemets, vivant. Il y a eu aussi des temps de prière où on vous proposait un sujet de prière et là on vous laissait un temps de silence pour que vous puissiez prier également vous de votre côté, sans que forcément je sois là en train de prier avec vous ou pour vous. En tout cas, laissez-nous des commentaires, ça me ferait plaisir de faire entre guillemets un peu un petit point avec vous et de savoir ce que vous aimez particulièrement. Et n'hésitez pas non plus à dire, parce que c'est constructif, ce que vous n'appréciez pas, Bon, ou les améliorations qui pourraient être apportées. On est enseignable et on est toujours en train d'apprendre à être une source de bénédiction pour les gens. On le fait auprès de Dieu, bien sûr. On veut être aussi agréable aux hommes, selon la volonté de Dieu. Merci pour cela. La foi, c'est ce qu'il te faut. Les apôtres et les prophètes du Nouveau Testament, ils étaient dans la même lancée et la même lignée que les prophètes de l'Ancien Testament. Ils encourageaient. Ils corrigeaient également, mais même leur correction était encourageante parce qu'elle avait comme but, pour but de nous approcher de Dieu. Et quand les prophètes étaient là dans l'Ancien Testament et qu'ils corrigeaient, qu'ils avertissaient, qu'ils reprenaient de la part de Dieu, le but était toujours le même, que ce peuple puisse se repentir pour, parce que le but, c'était pas la repentance directement, le but, c'était que passer par cette repentance pour s'approcher de Dieu. Comme je l'ai dit plus tôt, vous êtes découragés, vous êtes oppressés, vous ne vous en sortez pas. C'est peut-être une situation de couple. On en a parlé hier avec Annabelle. Vous avez écouté cette émission, vous dites, mais moi, j'ai tout essayé et ça ne marche pas. C'est peut-être une situation par rapport à une maladie, peut-être un projet que vous n'arrivez pas à faire sortir à la lumière. C'est peut-être une situation financière, un problème avec vos enfants. Il n'y a rien qui soit insurmontable pour Dieu. J'aimerais vous encourager par le Saint-Esprit. Il n'y a rien d'impossible à Dieu. Si vous mettez votre foi en action, si vous croyez en la parole de Dieu, si par l'intimité que vous avez avec Dieu, vous faites une grande confiance, une très grande confiance, parce que pour moi, la foi naît de l'intimité. Elle vient dans l'intimité. C'est vrai, certes, elle vient de la parole de Dieu, mais je crois que ça se produit dans l'intimité. Dans l'intimité avec Dieu, la foi grandit. J'ai l'habitude de dire que la foi, c'est quoi? C'est une très, très grande confiance en Dieu. Alors, il est écrit dans le psaume au chapitre 43, au verset 5, Pourquoi t'es abattue, mon âme, au-dedans de moi? Pourquoi gémis-tu sur moi? Et plusieurs d'entre vous, votre âme est comme cela en ce moment. Vous êtes abattus, vous êtes découragés. Nou bliye ke kay nou pako peye. Nou banm lajan kay la pa peye. Ale, ale. Nou pa janm peye kay la, epi tèlman nap mache ka moun. Ay, ay, ay. Banm lajan pou m al peye kay la touswit la. Pa fè m rete tann anpil non. Fè vit! M al peye bil la yo! Oh oh! Kote kòb la pou mwen? Ay gen la. Men li tou gen tout bagay yo ladan l. Kòb, kòb, kòb dlo a. Tout nèt, men kòb la pa monte sèlman mwa sa. Oh oh! Apa fi a fout bout rad la? Sa ki la? Kòb la manke di peso wi. Kòman di peso a? Mwen mete mwen pa gen kòb ankò. M te gentan kontwole tout ti bagay mwen kontwole. Camilla banm kòb la m al peye bil la. Talè la met kòb la nan valiz la mwen chèche m ba ou non. Camilla, mase fè jwèt tande m bezwen kòb la m al peye bil la talè ou met kòb ou nan valiz ou. E pa la m ap chèche kòb la, la m met kòb la m ap chèche m ba ou l wi. M chache kòb ou men Camilla fè vit m pa gen tan. Sa l gen la? Li konnen li met kòb la ap chache l pa ankò. Pran san w pou chèche kòb la. Pran san w pou chèche kòb la. Ok? Camilla chache kòb la non. Byen gade pou wè oh ki koze sa. Oh oh. Epi m tou vin deranje mwen nan vi w sou moun la. Men se la m met kòb la, m ap chèche l m pa wè l. M pa mete l lòt kote, talè m mete l la talè a. Kounye a kòman m pral fè peye kay sa la? Camilla konn sa m ap di w? M ap kite bil la n al peye l wi. M konnen sèl moun ki te peye bil sa. Si n vle m ap kite l n al peye l pou mwen. Fon ti tann pou l byen chèche, eseye chèche, dayè nou 3 k ap viv la. Sa ye? Camilla se fè makak non, bay m al bay lajan pou y al peye bil la non. Ki makak m ap fè? Lè m met kòb la m ap chèche m pa wè l. Dayè nou menm depi tou lè 3 k la. Eh, eh, eh. Degaje nou ban mwen. Eh, jere w wi. Pa gen lòt moun k antre la. Lè w di tou lè 3 k la, sa w vle di? Pa gen lòt moun k antre la. Nou 3 k ap viv la. Sa w vle di pa la? Antouka, ann ap degaje m nou ban m lajan. Ki ann ap degaje? Camilla. Pa fè sa monchè. Oh. Camilla. Ou vle di mwen Maëlys la ki pran kòb la? Kote li gen pye? Camilla. Lajan gen pye, kòman l fè deplase? Pase la m met kòb la, la anndan valiz la, la men. M deboure valiz la tèt anba m pa wè lajan an. Oh oh. Etan Camilla frekan mesye. Kounya kote m pral fè peye kay la la ankò. Yo gentan peye m nan travay la, m se ti kòb la la m peye kay la, m ap chèche m pa wè l. Ou ka mete l nan lòt, ou pa wè, ou ka mete l nan lòt bagay, ou ka rantre anba kabann nan oubyen m pa konnen, Se pa bagay ki gen 3 mwa ni 2 mwa non, talè a. Talè a m met kòb la la. Vire bouch ou anndan lang ou tande, m tande w ap di Eliza, se bon m al pran valiz pa m nan, m genlè panse m ka pran kenton. M al dèyè valiz mwen pou m monte w kòb mwen bay. Kounya kòman m pral fè peye kay sa la? Bon men talè a la m parèt nan chanm nan valiz la te deja la mwen pa gen anyen m wè de ki bagay sa oh oh. Ki koze w gen pou valiz sa? Ban m montre w yon bagay. Bann nou sou moun a moun pou m ka drese w byen. Men, menm gade. Eliza m deboure valiz an, m degaje w, m deboure valiz an. Men, ti tèt li dèt mwen nan valiz mwen menm. M pa gen anyen m ap deboure, nou 3 ki nan kay, mwen menm, oh oh. Men, sa w vle di la? E nou menm ki pran kòb ou a? M pa lekòl, se nou k lekòl, bay makiyaj mwen nan valiz mwen men. Men, frekan, w ap vin di konsa. Flavia, menm jan Eliza ap deboure valiz lan, m pa gen anyen m ap deboure. Flavia deboure valiz la. M pa gen anyen m ap deboure. Sa se yon mank de konfyans ki gen nan kay la. Flavia pa mande w pa w fè valiz la deboure. M pa ka la pou pa fè konfyans. Se paske w te vin wè m nan chanm ou an ki fè w ap vin di m ke sesi, ke sela. M pa pran kòb ou, m pa gen anyen m ap deboure. Flavia, ou gade ou anlè. Pran valiz la Flavia, bay gade. M pa gen anyen m ap deboure. M toujou vini avèk bagay sa wi. M pa gen anyen. Ou pa ka chèche byen, on chanm gen plizyè bagay, ou ka panse ou te mete nan valiz la, epi apre sa se nan valiz la. Flavia men valiz la. Men. Kite valiz mwen la. Ou menm pran valiz la Flavia pou gade l poko bla men Flavia men. Pa manyen valiz mwen. Pa fè m sa. Sa se yon mank de konfyans. Nou 3 m n ap viv nan kay la. Poukisa w vin deboure valiz la? Men, ouvè valiz. Pa manyen valiz mwen. Ban valiz mwen, ban valiz mwen.